Mwen prè pou m ba w tout sa m genyen pou w touye moun yo pou mwen. Ou te di m ou fè sa? Non, yo pa te andan kay la lè m te mete dife a. Ou gen kòb, nèg m yo se gwo dil sèlman ke yo fè wi. Wi, m gen kòb, annou ale lakay mwen. Mwen jenn Legrand pou polisye a. M ap plede rele li sou telefòn, mwen pa janm jwenn li, kounye se pil kòb mwen te ba li pou li touye moun yo pou mwen nan, oh Jesus. Bon, nou gen drama pik mwen gentan pwal gen mwa lakay nou, mwen vle al rete ande yo pito. Non manmi ou pa pwale rete ande isit la ou alèz, madanm mwen fè yon move bagay. Mwen menm cheri. Si se madanm mwen ki fè yon move bagay, men mwen menm mwen tap kite kay la. Dim non manmi eske se madanm mwen ki fè yon move bagay pou mwen konnen paske madanm mwen konnen manman ou se priyorite mwen pap kite pyès moun derespekte ou. Non pitit mwen renmen madanm ou anpil li respekte mwen anpil men mwen vle ale ande yo. Non non mwen pa dakò. Ebyen manmi di nou verite a poukisa ou pa vle rete nan kay la avèk nou an? Mwen gen plis ke mwa isi a mwen ap manje map bwè mwen santi mwen wont. Ok map ba ou kòb pou w lwe kay. Non non m pa vle cheri manmi mwen byen bèl byen fre la. Kounya kisa mwen pwale fè? Mwen plede rele polisye a nan telefon mwen pa jwenn li, mwen pwale nan komisarya kot li ap travay la mwen pwale fè mou pou li tou, map fè yo revoke li. Jodi a se dènye jou pou li pèdi travay li, pou vye polisye sa fin pwan tout kòb sa nan men mwen, pou li touye moun yo, kounya li vole kòb la li sove! Map fè yo revoke li! Bonjou madann. Bonjour. Mwen vin pote plent pou yon polisye ki rele Junior ki ap travay isit la, li vole lajan mwen, li ansent mwen map rele sou telefòn mwen pa jwenn li. Mesye sa revoke kon. Kijan? Se manti ou ap bay! Se isit la li ap travay, ou te manje nan lajan tou! Mete dam sa deyò a pou mwen. Oh Bondye, gade sa ki rive mwen se vole ki vole kòb yo. Oh Jesus banm ale kay mami mwen kounya kòman mwen pwal di li bagay sa. Mwen te nan mize vre, mwen alèz kay madam pitit mwen nan vre, men pito m lakay mwen pito, pou jan ansyèn madam pitit mwen nan te konn ap maltretem mwen pa fè konfyans. Depi yo pa dakò, mwen ale mwen ap sove kite kay la. Lè mwen rive onde yo map fè yon ti kay an bwa pou mwen rete. Cheri se ansyèn madam ou an. Li gen yon pwoblèm machin li an pann annou ale ede li. Mwen menm ki pwal ede vye fanm sa, ki pat vle wè manmi mwen paske li pòv la, ou jennen pye tou mize dam sa fè manman mwen pase. Depi yon fann pa renmen manman mwen li pa renmen mwen tou. Pou mwen li dwe domi nan lari a. Cheri pa fè kòlè tanpri tande mon mwen mwen renmen ou men paran mal pou mal. Ou bliye li te boule kay manman mwen, ou bliye li mete pwazon pou detwi manman mwen. Ah cheri. Cheri, an nou toumen mande li si l bezyen èd tanpri cheri. Se ou ki fòse mwen, men se pa volonte mwen genyen. Nou ka ede ou wi mèsi. Machin nan bon. Mèsi. Ou a pase ou. Dat map chache w. Pou mizè wa fè m pase pou kòb mwen gen nan ou. Lage mwen, mwen fini avèk ou, mwen pa bezyen ou. Pou dat map chache vole sa, map kraze machin nan ak tout li menm ak tout madam nan. Men antan pwan nimewo plak la. Malgre tout sakrifis mesye a fè pou dam nan, li aksepte pou l ranje machin nan pou li. E machin nan fin ranje, li deside kounye a pou l al fwape machin lòt moun yo, yon fason pou l fè moun yo fè aksidan. E nan pati 13 sa a, w ap gade tout sa ke yo fè pou ti granmoun nan, vizaj ti granmoun nan kòmanse chanje, li vrèman bèl, li nan swen. Malgre tou, li di l ap sove kite kay la pou l al andeyò, e lè l rive andeyò pou l al fè ti kay an bwa l. Sa a se pati 13 la. Pati 14 la, l ap vrèman bèl. Pa bliye, si w pa ko gade pati avan yo, l ap difisil anpil pou ta konprann jan feyton sa bèl. Li enpòtan, si w potko gade pati avan yo, rantre sou paj sa a, al gade pati avan yo, e pa bliye abòne pou lè lòt bout yo tonbe pou kapab jwenn yo avan. Jodi a se la n ap mete yon fen nan pati 13 la. Pati 14 la ap vini byento. Pa bliye, si w se youn pami moun k ap tann pati 14 la, fè yon kòmantè. Di wi, m ap tann pati 14 la. Sa ap pouse m fè plis sakrifis pou m fè l pote l pou ou pi rapid. E m garanti w ke pati 14 la, l ap gen anpil bèl sipriz ladan l. Se la nou mete yon fen avèk pati 14 la. Babay, a la pwochèn!